sa. Tout sa w mande m ba ou l cheri, kale m avè w m pa ka manyen w. Ou wè l bon konsa? Kisa w mande m pa ba ou? Lè m manyen w ou pa vle manyen m. Lè m manyen w ou pa vle manyen m. Kisa cheri? Ou pa manyen m? M pa manyen w. Gade bèl bòt sou entènèt ou cheri. Ou pa mande m manyen. Bon, a cheri. Cheri. Oh, sa w gen la menm? Pa anyen. Mesi. Ou ansanm avè yon fanm, tout sa ou mande l li ba ou, ou ba li li, li mande w telefòn ou ba li l, li mande w laptop ou ba li l, li mande w lajan ou ba li l, men kounye a menm manyen w ou pa ka manyen. Gade yon fanm mesye. Se nan kay sa pou m soti. Se nan kay sa pou m soti. Ban m chèche yon mayo met sou mwen pou m fout soti nan kay sa. Vire tounen wap fout manyen m nan. Ey cheri! Sa bon fanm. Kòm m tande w di konsa e kay lan wap kite m bezwen lòt ti rad yo, fò achte yon lòt ti rad yo pote mwen. Tout tan wap mande mwen la. Bon, tout sa m mande ti nèg la li ban mwen. Pa gen anyen m mande l li pa ban mwen. Si m ka al pran si gen petèt a moun m pral pran l kapab itil mwen. Sa m ta fè nan ka sa? Bonswa, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Ah, m konnen m la. Sa fè kèlke jou depi m pa wè w. Oh, ou menm prèske pase. Ou konnen etan done ke menaj mwen ye, sa pa rete m byen jis lè m fè plizyè jou m pa wè w. Ah, m konnen cheri, m konnen. Epi, bon, se jis, ou konnen, etan done ke se menaj mwen ye, fiti madanm mwen, jis, ou ka rakon, ou ka ban m yon istwa de pwennvi w, jis demen, lè n rive nan kay la, kòman nou pral viv. Ebyen cheri, n ap mennen yon vi nòmal, sa vle di. Men, m panse, si e konsa ou ta di m, m panse l ap trè enpòtan. Paske, ou konnen, jis lè de moun rankontre, yo vin madanm a mouche. Se jis demen, lè n fè yon timoun, pou n ka bay timoun nan bòn esperyans, pou n ka ba l yon bòn kondit. Enben, jodi la, mwen te renmen l. Ou fè kè m kontan anpil, cheri. Cheri, sa di an vrèman enpòtan anpil. Menm si w pa ta gen ase lajan pou ban mwen, n ap toujou alèz sou bagay sa yo. M pa ta renmen pou nou nan kont, m ta renmen pou lanmou an dire pou lavi. Wi, wi, cheri. Bon, jis sa w di an, èske li ka mache nan tout grenn mwen? Èske ou kwè sa w di an se reyalite? Menm si m pa ta gen lajan, n ap toujou byen, nou p ap nan kont, lanmou ap dire pou tout tan. Èske w si sa se verite? E vre, malgre sa w di m nan, ok, m pa renmen demanti moun, m kwè se madanm mwen di, e m kwè nan ou anpil. Ou konnen toutfwa la parole sont vent, les écritures sont restes. M ta renmen sa w di an jis m ap ba w telefòn nan, w ap ekri l pou mwen, epi chak fwa m a gad panse a pou m ka sonje l. Bon, m p ap ba w manti, mèsi anpil anpil pou chouchou. E madanm mwen, menm si lè m manyen l vre, men l ap fè stil li pa vle m manyen l vre. Mande m ti radyo a fè m pote l pou li wi. Ti radyo a byen bèl wi. Bon m pote l pou madanm. Cheri m ta fè yon ti bo pou ou, men ou twò wo. E vre manmi? Ou pa panse ke jis w ap fè yon ti bo pou mwen jis pou m ka bese pou fè l pou mwen? Wi, men sa m ka fè pou ou. Sante pwoteksyon, jis w ap pwoteje m nan tout ka mwen ye. Dakò chouchou? Ebyen, pa gen pwoblèm mwen avè w pou lavi. Kèt mesye! Fanm! Radyo sa m ta pot ba li, m pap pote ba l ankò non. Mesye oo, misye plis, manzè plis ke chat wi men. M pap pote ba l ankò. Mesye oo, fanm! Radyo sa e li m tap pote ba l, m pap fout pote ba l ankò. M konn sa m pral fè. Men se sa m te ba li, m ap fout pran tout. Nan alèz li pa konn lè l alèz. M konn sa m ap fout pran mezi sa m te ba l yo. M pa nan tèt avè l, m ap fè plan mwen anndan. Kote li met kòb la? Kòb m te ba li, gade, moun nan alèz, li pa konn alèz. Fout pran tout sa m te ba li. Moun nan alèz, li pa konn alèz. M pran laptop, m pran kòb, e m pran radyo sa. Radyo m te pote pou li a, m ap fout pran l tou. M pa kite anyen pou li. M pral a tout. Sa va? Sa k ap fèt? Bon, avè Jezi nou la, n ap gade anwo anba, sa k pase menm? Gen kèk jou m pa wè w. Monchè, n poze. M pa janm wè w menm non. M la, ou konnen se timoun nou ye, se nou pou mache kote m, egal la, si nou pa mache kote m, mwen m p ap ka mache kote nou ye. Ah. Bon, ki van, ki van k voye w la menm? Monchè, Pè Louko, gen yon konsèy m vin mande w. Yon konsèy? Yon bagay k ap fè m mal anpil. Ayayay, bon, ou konnen mwen menm, granmoun, yo la jis pou yo konseye ti jèn k ap vini yo. Ou wè sa m di w la? Granmoun la pou jis konseye ti sè jèn k ap vini yo. Ki pwoblèm ou gen la menm? Monchè, se yon fanm m genyen nan yon kay ansanm avè m. Ayayay. Fanm. Fanm nan nan kay la ansanm avè m. Pa gen sa l mande m m pa ba li. Mande m telefòn, m ba li. Mande m laptop, m achte. Wi, piti. Mande m lajan, m achte. Ou konnen, semèn pase a pandan m ap vire konsa, m wè manzè k ap bo ak yon lòt nèg sou mwen. E li te mande m yon radyo, m pot radyo a pou li. Pandan m ap pot radyo a ba li, m wè y ap bo ak yon lòt gason sou mwen. Woy! Tenten! Monchè, sa fè m mal. Sa genlè ba w pwoblèm. Ban m pwoblèm anpil. Monchè, fò m di w sa, pa gen myèl ki pa santi gou siwo yo. Monchè. Egal la, si w di m ou wè l ap bo ak yon lòt nèg. Egal la, m panse e tout si tout sa w mande l, ou ba li li, tout sa li mande w, ou ba li, ou menm tout sa li mande w, ou ba li li, e ou menm tou, lè w mande l yon bagay, li ba ou li. Li pa vle ba ou li. Sa k pi fè m mal la, ou konnen? M kouche sou kabann a manzè, chak fwa m manyen l premye. Egal la, chak fwa w touche l, li voye men w lòt bò. Bon, sa k pi fè m mal la, avantyè m bwè yon kleren. Wi. Dayè pase ray kleren sa sou mwen. Ayayay. Tande. Ou konnen m pa ka di w fè sa ki pa bon. Men ki entansyon w menm? W ap kite l pou lòt nèg la oubyen w ap kite kay la? M gentan fè sa. M kite kay la, men sa m te met anndan, m pran tout. Kisa? M pran tout. Men sa m te met anndan, m pran tout. Egal la, kòmsi se ou k bwote kite fanm nan, fanm nan ret nan kay la. Mwen, m resi, m bwote kite. Ki jan de bagay ou pran anndan kay la konsa? Ou pran kilòt tou? Kilòt yo m pa ka mete yo, si m te ka met kilòt yo, m t ap. Ou t ap pran kilòt yo? E kilòt yo m pa ka mete, men monchè, yon pakèt bèl tanga. M te konn achte pou li, monchè. Ou pran yo? M t ap pran yo, m regrèt yo. E radyo a? Ou pran radyo a pou li? M pran radyo m, monchè. E m sonje ou te gen yon ti laptop avè l. M pran tout. Mwen, men sa l ban m, m te ba li, m pran tout. Gam ale. Kounye a lè li vin nan kay la, lè li sot kay lòt nèg la, si li pa tou rete kay lòt nèg la, lè li vini, y ap wè yo pran, yo kase kay la. Ok, ok, ok. Monchè, m kontan rankontre avè w wi, frè m. Monchè, m t ap tann ou lontan la, men m pa t ka jwenn ou. Men piga w kite san touye w sèlman. Monchè, fanm nan pou fè san touye, paske nèg ki avè l la, nèg ki avè l la, e pa anyen y ap ba li. Se jis lanmou l gen pou li, mwen li ka pa gen lanmou pou mwen. Fanm nan pa gen lanmou pou ou tou? Li ka pa gen lanmou pou mwen. Enben, mwen menm, m pa twò rete la non, m pral rive anba nan vye bèt yo. M pral rive anba. N ap kwaze ankò, w a vin kote mwen. N ap ale, kèlkeswa sa k pase, m ap vin kote w. Ou konnen, mwen sèl vye granmoun mwen ye. Ok. Non, mwen ou konnen m la pou m konseye nou, e pou m konseye nou m la mwen menm. Mwen, m toujou la. Ok. N ap kwaze. Pa gen pwoblèm, gason m nan.